Tout moun, se pran lari. 2 zan Ariel la, se 2 zan gang, 2 zan chomaj, 2 zan kidnapin, 2 zan grangou, 2 zan blakawout, 2 zan pwoblèm dlo potab. Yon vòlè ki pran tèt peyi a yon twit, men kote l mete peyi a. Misye met peyi a pi mal ke lè Jovenel te la. Jodi a Ariel vini l antere peyi a. Ou wè se yon malandren k ap mache tout kote, k ap pase pèp la nan kaka. Men erezman, pèp la gen de moun k ap panse. Apati demen si Dye vle 20, n ap nan lari. 28 n ap nan lari. Nou di pèp la, si w pa ka moute Micho devan kay Ariel gang nan, bò lakay ou pran reskonsablite w. Tout kote w ye nan 10 depatman peyi a, pran reskonsablite w. Dyaspora yo, pran reskonsablite w. Ariel Henry pa gen dwa ret nan tèt peyi a. Fòk yo arete kriminèl sa ki jodi a, ki federe, te gen bandi, misye vin met plis bandi nan peyi a, ki rann popilasyon ayisyèn nan pa ka viv. Yon sèl bagay nou di yo, batay la lanse. Apati jodi a, 19 lan, nou lanse l e nou prale nèt ale, paske deklannche n ap deklannche, pa gen anyen k ap kenbe nou. Mèsi bokou. N ap sou beton an tou pou nou egzije ke 1, ke meriken, Core Group sispann kenbe Ariel nan tèt peyi an pou kontinye fè kòripsyon e kòman ogmante ensekirite nan peyi a. La pou di ke pwoblèm peyi a jounen jodi a, se Ariel li ye avèk Core Group, avèk meriken. Donk, si genyen e tout sa k ap fèt kòm negosyasyon, fò dabò Ariel sou tab la kòm eleman jennen pou peyi a ki dwe gen kòd nan kou l, peyi a ka pran wout li. Peyi a pa ka pran wout li tan ke se ak yon twit y ap mete dirijan tankou Ariel. Tan ke Ariel la, tan ke kominote entènasyonal la, meriken, ap kontinye kenbe Ariel nan tèt peyi a, n ap gen kriz. Pou kriz la rezoud, fòk dabò peyi a reprann dwa granmoun li. Fòk dabò se pa meriken k ap dikte sa pou fèt. Fòk ta di meriken lage pye peyi a. Pou meriken lage pye peyi a, fòk pèp la leve kanpe. Nan sans sa a, nou di nou pa gen lechwa. Se mobilize tout peyi a pou n di meriken li fè twòp. Meriken e gouvènman kanadyen, Core Group, yo fè twòp krim. Nou di meriken e kanadyen, gouvènman kanadyen, Core Group, sispann sipòte gang. Nou di meriken, sispann voye zam bay gang yo pou touye, kidnape jan fèt la. Nou la pou di pèp la, sèl chwa ke nou genyen, se mobilize. Donk, jodi a, se yon siy ke nou voye, nou voye sinyal mobilizasyon an, e di tout 10 depatman an, dyaspora a, mobilize, leve kanpe pou nou bay meriken Core Group repons li, e pou nou chavire rejim gang sa la, pou nou antre nan tranzisyon ripti, pou met baz pou lòt Ayiti a. Lòt Ayiti a, nou bezwen kòb petwo vòlò la pou nou konstwi Ayiti a. Nou bezwen kòb CIRH la pou nou konstwi Ayiti a. Nou bezwen kòb Lafrans vòlò nan men nou. Ban nou arè dekrè yo, Lakou dèkont. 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 Pran responsablite w. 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 Lakou dèkont.